Medam, mesye, bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini sou platfòm nan. Mwen se zanmi nou, sèvitè nou, Merci Dieu. Se avèk menm kontantman, menm lanmou, menm foug, menm respè nou tout gen youn pou lòt. Tout ekip la avèm nou rankontrew. Mèsi anpil a tout moun kap swiv chanèl YouTube sa. Tout moun kap gade nou epi kap swiv nou, nap mande nou si nou renmen travay lan abòne. Si nou poko fè sa, pran yon ti tan klike sou ti bouton wouj ki di s'abonner. Subscribirse ou di mwen subscribe, ebyen sa depan de ki lang ke aparèy ou a li konfigire. Konsa ou kapab pèmèt ke chanèl la grandi pi plis nan kominote a. Epi tou nap remèsye tout moun, tout zanmi fanatik kap pataje videyo nou yo. Jodi a se jedi ki 13 oktòb, tout ekip la avèm nou kontan rankontrew, nou pral pataje avèw kèk pami nouvèl kap domine aktyalite a. Entidades de migración pide tregua en deportación de haitiano. E kèk antite ki gen pou wè ansanm avèk imigrasyon yo mande gouvènman dominiken an fon ti kanpe nan dosye depòte ayisyen e nou pral pote detay pou ou. Pran ti chèz ba w. M konnen gen anpil ayisyen ki pral kontan tande enfòmasyon sa, men gen kèk videyo mwen vle pataje ansanm avèk nou. Kèk videyo de operasyon ke imigrasyon ap fè. Gade sa, lè m ap gade tip de videyo sa, gade kè m rache. Paske nou konnen sa k ap pase nan peyi Dayiti, moun nan fè efò, defwa yo vann ti byen, ti sa ke yo gen nan peyi Dayiti pou yo kapab ale yon lòt kote vin chache lavi miyò. E lè se konsa ou wè ke y ap arete w pou yo kapab depòte w, gade ou sipoze mete w nan plas moun sa yo. Paske li pa fasil ditou, ditou, ditou. Ann gade ti videyo sa, se 2 videyo m pral montre nou, lòt la li menm nou pral wè ki sa k pase anndan yon machin imigrasyon. E sa k fè m di nou, fè pridan, fè pridan ansanm avèk nèg yo. Ann gade premye videyo sa, m ap tounen avèk dezyèm nan. Migración aquí adentro. ¿Qué es lo que es, moreno? Si tiene los documentos no te me los puedes llevar. Vamos. Enseña el documento ahí. Los documentos, tiene documentos, los dos. Él tiene pasaporte, ese viejito. El que tenga pasaporte de ustedes, vaya y busque la ID. Sí, lo va a buscar. La ID, ¿tú tienes pasaporte? Aguántate ahí, quédate ahí, quédate ahí, no, tú lo vas a buscar. No, espérate. Migración, sin arma de fuego, sin nada. Si tiene documento, ve a buscar la ID, ella tiene. ¿Tú tienes el tuyo? Ven, mamá. ¿Cómo se metió? ¿Cómo te dejaste entrar para acá sin documento? Rami, Rami. Vamos a un panorama ahí ahora. Vamos los dos para afuera. Vamos. Vamos, Sochi. Espérate que si tiene, él tiene su pasaporte, moreno. ¿Cómo tú la dejas salir así? No, moreno, pues tú te pasas. Vamos a ver. ¿Qué pasa? Ven, ven. Yo lo borro si lo suelta. Si lo suelta, lo borro. Ay, Jesús, mira, mira, deja salir la Pero ¿cómo se dejan llevar sin? Eso es cuarto que tienen esos policías de inmigración sin pistola y sin nada. Sin pistola y sin nada, la inmigración, sin nada. Túmbalo de atrás. Jan m te di nou an, sa fè mal, sa fè lapèn, sa fè lapèn. Yon lòt kote, ban m prezante nou byen vit, e lòt videyo a trè, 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 trè kout, e kèlke segonn, kote imigrasyon, sa pase avan yè maten, wi, ou kwè se pa t yè maten, e byen bonè, yon zanmi voye l ban mwen, pandan ke imigrasyon kenbe yo, enben, gen yon jennonm, yon atoufè, yo kenbe w. Bon, ou pa gen dokiman. E sa fè m di w, ou vin nan peyi moun nan, se dwa dominiken yo, paske yo pa kapab ouvè pye yo, yo pa kapab chita mal pou moun wè anba yo. E nou fin kraze peyi nou, nou fin fè peyi nou tounen yon lanfè, e tout moun wè kisa k ap pase nan peyi Dayiti, ebyen yo pa kapab ouvè pòt yo byen gran pou n ap rantre vin fè sa nou vle. Se dwa dominiken yo pou yo kapab depòte tout moun ki ilegal lakay yo. Sa pa genyen, pa gen voye pye nan sa. Sa se travay yo y ap fè, yo pa ka kite nou vin plen lakay yo. Ebyen, yo arete w, ou san papye, fò w konsyan ke w san papye, rete trankil. Ebyen, menm kote l fin moute nan machin nan, li joure manman ajan imigrasyon an. Li di l gèt manman l kareman wi. Ou konn kisa ajan imigrasyon an fè? Li rale bagay gaz lakrimojèn li, enben li pimpe l anndan bis la, anndan bis la. Sa vle di ke tout moun ki te anndan machin nan, ke yo te gentan arete nan moman sa a, tout viktim anba gaz. Imajine w, yon ti bagay tou piti pou yo lage yon gaz, ou pa bezwen wè ki moman difisil moun yo viv anndan bagay sa. M ap envite nou pou nou kapab wè e ti kout videyo sa, aprè mwen te mande zanmi an pou l te kapab fè yon videyo atoufè te fè, ki te joure manman e ajan imigrasyon an, men ta sanble li te pè, li pa fè videyo a voye ban mwen, men li te fè yon foto, foto a se tèlman flou m pa menm wè imaj e moun nan ki te fè sa. M ap envite nou, ann gade ti kout videyo sa, epi aprè n ap retounen ansanm avèk enfòmasyon sou imigrasyon yo mande pou kapab kanpe a. E se men nèg yo. Men nèg yo la. Men nèg yo. Men nèg yo la, men nèg yo la. Men nèg yo la. Imigrasyon men nan Duarte. Imigrasyon k ap moute moun nan Duarte lè sa mezanmi. Ki lè li ye la? Men 11 è 39 di swa. 11 è 39 di swa imigrasyon ap moute moun nan Duarte a la. 11 è 39 di swa mesye. A 11 è 39 di swa men imigrasyon men ap moute moun la nan Duarte a la. A 11 è 39. Mira, mira, esa es la migración. Lo coge los haitianos, mira, y échalo acá, mira, mira cómo que está asfixiando todo. Adentro de una guagua. Así ya tú sabes. Medam e mesye, n ap rantre nan devlòpman enfòmasyon kote Entidad de Migración pide tregua para deportación de haitianos. Ebyen, se yon gwoup asosyasyon k ap mande, yo rele l, li gen yon non wi, se la Mesa Nacional para las Migraciones y Refugiados en República Dominicana. Ebyen, se yo menm ki mande pou kapab kanpe ansanm avèk depòtasyon ayisyen. M pral li pou nou. La Mesa Nacional para las Migraciones y Refugiados en República Dominicana solicitó al gobierno dominicano una tregua humanitaria en las deportaciones de migrantes haitianos, dada la situación de convulsión política, social y humanitaria en la que atraviesa Haití. Yo mande pou gouvènman dominiken an kapab kanpe sou depòtasyon ayisyen yo, akoz sitiyasyon de konvilsyon, sitiyasyon kawotik politik, sosyal, imanitè ke peyi Dayiti ap viv. Yo ba w plis esplikasyon pi anba. Ann tande. Ha sido una tradición la solidaridad del pueblo dominicano y de los gobiernos dominicanos en manifestar acciones de buena voluntad, de buena vecindad, pardon, en momento difícil como el que pasa la población haitiana, dijo la entidad en un documento de prensa. Se toujou yon tradisyon pou dominiken yo, ansanm avèk gouvènman dominiken an, pou yo kapab manifeste aksyon de bon vwazinaj nan moman difisil tankou sa ke peyi Dayiti ap viv jounen jodi a. Nan sans sa, akoz de tout bagay sa yo, yo mande pou peyi dominiken kapab kanpe nan sa, paske se yo abitye fè sa. Lè Ayiti nan moman difisil, gouvènman pase yo, e pèp dominiken an toujou fè sa. E si yo te konn ap depòte moun, yo kanpe sou depòtasyon moun nan, an atandan ke sitiyasyon li menm li amelyore nan peyi Dayiti. Se akoz de sa, tout sa k ap pase nan peyi Dayiti jounen jodi a, e nou konnen kijan imigrasyon a tout lè, gade imigrasyon, se pou la premyè fwa, medam e mesye, m wè yon bagay konsa nan peyi Sendomeng. Se pou la premyè fwa Pa gen lè, pa gen lè imigrasyon pa nan lari ap pete kannkès Ayisyen. Kòmsi nèg yo pa gen dòmi nan zye. Lontan, e gen moun, yo te konn ap pran wikenn samdi avèk dimanch yo, imigrasyon pa t konn nan lari. Kounye a pa gen jou, pa gen orè, pa gen lè nèg yo pa nan lari. Gen yon lòt pratik medam yo te konn fè lontan. E yo te konn ap achte moumou fi ansent lè yo pran, lè yo sot nan la, paske imigrasyon pa t konn nan arete fanm ansent. Imigrasyon pa t nan konn arete timoun. Yo pa t konn nan arete granmoun, elèv lekòl. Ebyen, gen anpil medam ki konn itilize sa, achte moumou mete sou yo, pran lari an. Avèk tout kyetid, paske imigrasyon pa p wè ou ansent. Kounye a, ou te mèt te ansent, ou te mèt te bebe, ou te mèt fenk fin akouche, ou sou kabann sezarèn, ou yo fenk fin fann ou, imigrasyon pa gouvènman, e nèg sa ki sou pouvwa a, gade, misye, yo pa nan rans. Nenpòt jan, nan nenpòt eta, nan nenpòt sitiyasyon ke yo menm yo ye, sa pa regade yo. Peyi Dayiti te mèt ap limen dife, sa pa regade yo. Franchman, m pa konnen, franchman, m pa ka konprann. M pa ka konprann e nèg sa yo ki sou gouvènman la menm. Igualmente solicitaron a la comunidad internacional instalar un corredor humanitario preventivo en Haití como forma de asistir con alimento, medicina, apoyo psicológico, por lo que pueda ocurrir en Haití en los próximos días. Yo mande kominote entènasyonal pou yo kapab mete yon kourye imanitè, yon wout imanitè de prevansyon an Ayiti pou yo kapab asiste, ba moun yo manje, moun ki nan nesesite pou manje, moun ki bezwen medikaman, e moun ki bezwen sipò sikolojik pou sa k ka pase, paske sa k ap pase nan peyi a, gade, e bagay ki pou fè moun fou. Ebyen, nan sans sa, sipoze gen apui sikolojik pou sa k kapab pase an Ayiti nan jou ki pral vini yo la. E nan sans sa, yo mande pou gouvènman an kapab fè yon jan. Men finalman, finalmente, frente a la situación de Haití, apoyamos una intervención militar y de acompañamiento por parte de la ONU y la OEA para pacificar y estabilizar Haití. Yo mande, e fas a sitiyasyon ke peyi Dayiti li menm l ap viv jounen jodi a, yon entèvansyon militè pou kapab kote OEA ansanm avèk Loni e vini ansanm avèk militè pou yo kapab pasifye epi estabilize Ayiti. Sa se kèk bagay, yon rezime de dokiman sa ke yo mande a gouvènman Luis Abinader pou l kapab fon ti kanpe sou kesyon imigrasyon k ap pete kannkès Ayisyen jounen lannwit, kèlkeswa kote, kèlkeswa lè ke imigrasyon jwenn ansanm avèk ou, ebyen nèg yo nan lari pou y ap arete, depòte Ayisyen. Se te yon imans e reyèl plezi pou m te kapab ansanm avèk nou. N ap rankontre nan lòt okazyon pou yon lòt emisyon konsa.